Ok, e la n ap swiv la kòman sa ye nan faz final e Best Actor Awards AED 21. E n ap gade la plizyè kòmsi aktè avèk aktris k ap resevwa meday yo la. Genyen Cyber, genyen Joseph Jésumène, genyen, oh non, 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 Abi, Abi, fokis sou Cyber. Mwen m pa konnen sa k pase Cyber, m wè l retire meday la ankò. E m pa konnen pou ki rezon, men misye gèlè pa satisfè, misye gèlè se chanpyon l te vin chanpyon. Antouka, pa gen pwoblèm. Gen Tayson tou ki la, ki sot resevwa meday li. E genyen tou Carmen ki resevwa meday li, ok. N ap swiv la jiskaprezan kòman sa ye. E m panse gon pakèt moun ki pa la tou. Blondine Alexis pa la. Elizabeth Désir, bon, Elizabeth, bon, definitivman, Elizabeth, antouka, Elizabeth, e se pral senkyèm moun ki pral resevwa kòmsi men yo meday li la. E nou pral wè kòman sa pral ye. Elizabeth, yo, on jèn aktris, on jèn aktris, se youn nan aktris kòmsi m panse k ap fè pale de li nan dènye pwojè Fednaelle François a. Brenson ankò, oh, Brenson. Brenson se youn nan nèg tou menn yo ki fè pale de li anpil nan pwojè sa. Ok, aplodi, aplodi, aplodisman pou Elizabeth. Brenson, Brenson, Brenson. Fanatik nou k ap jije, nou k ap di kisa nou panse. E la se Brenson n ap konstate. E fokis sou Brenson pou mwen tanpri kameramann. E k ap resevwa meday li la. N ap gade kòman sa ye. Kòmsi m wè Brenson on ti jan timid oubyen misye fristre. M pa konnen sa k pase. Bon, antouka, men yo, Brenson pran meday li. Ok, se konsa. Bon, yo, chak moun ki la a s on chanpyon. Chak moun ki la a s on chanpyon. E se pa tout moun ki gen chans pou rive la. Kiyès ankò? Kiyès ankò ki rete? E la nou pral fè fas avèk moun ki chanpyon nan konkou sa a. E moun ki chanpyon an se pral moun kòmsi men yo ki gen plis fanatik nan sa n te kapab rele sinema ayisyen an pou ane 2021 an. Atansyon, la nou pral resevwa kòmsi men yo Fednaelle François, Fednaelle e l ap pase la. Oh non, kameramann monchè, w pa ka ap gaspiye Fednaelle konsa mwen. Pran Fednaelle pou mwen byen, hein, men èske se marye Fednaelle pral marye? M pa ka konprann. Hein, li timid, ouais, elle est timide. Ok, sa nou konnen l. Ok, yeah, felisitasyon, ok. Fednaelle François, se li menm ki rive genyen prim sa a mesye yo menm y ap bay pou ane a, e 2000 dola ameriken. A vle di la, nenpòt moun, nenpòt moun, Fednaelle te dwe yon ti kòb, si Fednaelle te dwe nou yon ti kòb, pase touche, Fednaelle genyen la 2000 dola ameriken. E, bon, antouka, m pa konnen, men si gon lòt bagay ankò, gon twofe tou, oh, atansyon men yo, nèg yo ap fè yon bèl bagay, men. Nèg yo ap fè yon bèl bagay. E la n kapab di moun k ap genyen l pa sèlman gen 2000 dola ameriken, li gen yon meday, li gen yon twofe tou, hein. Li gen yon twofe tou. Ban m pran mo sa yo, ban m pran mo sa yo. So, twofe sa, Fednaelle, m ta renmen w wè l antanke yon fason ke fanatik yo kwè nan ou. Yo pa senpleman kwè nan ou antanke aktris YouTube, yo wè w antanke yon aktris ki gen valè e ki trè talantyez, e yo kwè ke w kapab rive reprezante yo nan nenpòt peyi atravè lemond antye. Sa vle di chak lè w gade meday sa, ou ta sipoze wè l antanke yon fason ke, fason ki montre ke fanatik yo kwè nan ou. Si gen fanatik, selon sa ke nou menm nou swiv, ki nan lopital nan moman sa la, ki rele anmwey, paske yo vle si sèten ke aktris yo menm, li rive jwenn prim sa. So mwen fyè, m kapab anonse w mèsi, felisitasyon. M konnen Fednaelle se yon moun ki emosyonèl, sa ka rive nou pa ka rache yon mo nan bouch li la. Fednaelle, kisa w ap di? Wow. Se nòmal, se nòmal. M ap di mèsi avèk PDG an ki òganize konkou an. E m ap di mèsi avèk kolaboratè mwen, aktè, aktris ki la. E remèsiman espesyal avèk fanatik mwen yo ki kwè nan mwen e ki toujou la pou mwen, ki, wow, franchman, m pa gen mo, paske daprè mwen menm, yo plis ke fanatik mwen. Si m ka rive la jodi an, se paske yo te gen, yo te vle l e yo vrèman travay pou sa. M p ap di mwen travay pou sa paske m pa t vote e m te ap swiv fanatik yo, m pa t ka di yo non e m pa t di yo wi tou. Sèlman yo kwè nan atis lan epi yo vote pou mwen ki fè m ka gen sa jodi an e mwen ka di se pou yo l ye. Bon, m panse tansyon an te anpil, nou pa pral eseye kòmsi kenbe Fednaelle la pou n al fè l pale. Talè Fednaelle ka kriye pou fanatik yo la. Men Fednaelle, gon bagay m konstate, m konstate majorite moun kòmsi ki la, se de moun, yo, si n ap di l klè, se de moun kòmsi Fednaelle bay posiblite nan sinema yo menm pou yo ekspoze tèt yo. Majorite moun ki nomine yo, e si n ta eseye kòmsi retire la, nou retire Carmène, nou retire Tania, men apre sa tout moun yo se de moun kòmsi ki nan staff Fednaelle, ki jwe a Fednaelle. Kisa sa vle di pou ou? Bon, sa vle di bokou de choz pou mwen, paske lè ke ou menm ou jèn, ou chwazi ede lòt jèn, sa, ou pa, anfen, ou pa gen mo pou, kòmsi pou m ta eksprime, pou m di jan m kontan ke mwen te pran jèn sa yo, yo pa t konnen yo, e yo renmen sinema, epi mwen di ke m ap kenbe men nou, m ap avanse ansanm avèk nou. E jounen jodi an yo la, mwen santi m fyè de tèt mwen, pa pou sèlman twofe an, men pou yo menm ki la, mwen ka di mwen fyè de tèt mwen, paske mwen ka di nan 2, 3 zan ankò, menm si mwen menm mwen pa ta nan sinema, oubyen ke yo menm yo ta pa ansanm avèk mwen, men omwen yo ka di se Fedna ki te ede m pran chemen sa. Bon bagay, mèsi anpil. Ann ale la pou n al pran, misye se Brens oubyen Brenson, m pa konnen? Brens. Ok, si w gen yon moun w ap di mèsi menn paske jodi a ou la, kiyès t ap ye? M panse ke m ap remèsye God la anvan. M ap remèsye Fednaelle tou, paske l kwè nan talan an e li ede m avanse tou. M ap remèsye tout staff Les Conséquences la tou, ok. E m ap remèsye tout fanatik, paske toudenkou, ann di pou yon debi, but se yon bon debi jiskaprezan, paske fanatik yo apresye travay la, yo renmen travay la, yo sipòte m, sa fè m plezi anpil. E m remèsye tout staff ki te òganize konkou a, sensèman. Bon bagay, e m panse menm kesyon an pou tout moun, paske la nou pa pral kòmsi fè nou pran twòp tan la, ann ale avèk Elizabeth. M bliye kesyon an. Charly, li t ap enpòtan pou w pran kesyon an. E si w gon moun w ap remèsye paske jodi a ou fè pati kòmsi 15 finalis yo. M ap remèsye Dye, answit Fednaelle, epi tout fanatik ki te vote nou, ki te kwè nan nou e ki ba nou posiblite pou nou la jodi a. Vwala. La a, nou pral dekouvri kiyès ki genyen plas dezyèm nan, nan konkou sa a. E m panse nèg yo pa t sèlman kòmsi chwazi yon sèl moun, paske la yo t ap chwazi kòmsi yon fi avèk yon gason. M panse, yo, kiyès li ye la? Kiyès? O, mesye! Talè, talè, m wè gon bagay k ap parèt la. M wè gon bagay k ap parèt la. Talè, mesye, talè, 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 talè. Ban m mande nou byen, èske kòmsi se yon premye oubyen yon premye, yon dezyèm oubyen se de premye? Se de premye. Yon meyè aktris epi yon meyè aktè. Ok, fò m. Sa w ap gade la, se meyè aktè de lane. Yes. Misye se Don Bichay. Yeah, sa se Don Bichay. Ah ok. Pou moun ki t ap panse se dezyèm, premye, bon pa gen dezyèm, pa gen premye, se just kòmsi men yo de premye, youn ki se gason epi youn se fi. Fednaelle, se li menm, gade jan l kanpe, non, se nòmal an chanpyon, w konprann. Don Bichay pa la, malerezman. E misye pa t ka fè deplasman. Don Bichay, ou te ka peye tikè a, ou kite kòb tikè a al vote, man. Yo, ou te ka peye tikè a kòb la. Misye Meksik? Pa gen pwoblèm. Misye ap regle afè pa l. Ok. Sa a se chèk misye a, 2000 dola. Vèt! PG com, yo. Respè mesye. Respè. Best Actor Awards AED 21. M di nou sa anglè m pa bon. Anglè m pa fò. M fè efò. Ok. Sa a se misye ki genyen kòb sa a. Don Bichay, e si w te gen moun ki te pwomote w menn, kòman se vre ti pa ti pa yo va vini. E n ap gade foto ap fèt, vwala. E bèl bagay, bèl bagay. Ann al pran kounye a menn. Kote, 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 kote chèk Fednaelle la? Kòmsi se twofe a sèlman nou bay Fednaelle? Ah ok, gen twofe, gen twofe. E Sèj. Gen twofe pou Sèj? Sa se twofe Sèj. Yeah, pa gen pwoblèm. Men m poko wè chèk Fednaelle la, kòmsi se twofe n ap bay Fednaelle sèlman? Mesye, fò n pa jwe a bagay yo. Ann pran. Non, e kameramann, se ou k ap pran mwen wi. Mwen m se mikwo ki nan men m. Ann gade pou nou wè. Men te gen yon bèl konferans la tou, gen anpil moun ki te la e Ok, ann gade la pou nou wè sa sa ye. Ok, fanatik Fednaelle François. Fanatik Fednaelle François. Fanatik Fednaelle François. Atansyon. Kèt. Ok. Se pa anpil, se pa anpil, men m panse se jès la ki konte. Lòt ane, mesye yo ap ka fè yon bagay ki pi gran e y ap ka bay plis. Men jodi a la, 2000 dola Fednaelle, lè w an Repiblik Dominikèn la, ann konte an pèso non mezanmi. San konbyen mil pèso wi, Fednaelle, menm si l pa anpil. 200 000 goud. Non, li pa 200. L ap san konbyen, san konbyen. Non, 200 000 goud ayisyen. Ayisyen, non, nou pa an Ayiti. Fednaelle pa viv Ayiti lontan. La, ok. Bon bagay. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, Fednaelle se li ki pote viktwa bò kote fi yo. E m panse chak lòt fi ki la, e de moun tankou yo, Elizabeth, Carmen, e Tania, nou tout se chanpyon. Nou tout se chanpyon, se just kòmsi men Fednaelle te gen plis moun kòmsi ki te chwazi vote pou li. Men nou chak ki la, depi nou ka la, nou te deja chanpyon. Ok? E m panse 2000 dola tout ap fè nou byen, men malerezman. Antouka, antouka. Epi ou konn sa k bèl la? Nèg yo bay chèk sa nan moman chèk YouTube la pral rive. Fednaelle gon chèk YouTube ki pral rive la, mesye. Nou pa ta fè sa. Ogmante kòb ti dam nan konsa. Nou pa ta fè sa, mesye. Antouka, men. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. E mèsi tout moun, nou te la, nou t ap asiste kòman sa te ye, men yo t ap remèt prim yo avèk, e vwala, moun ki te gen chans patisipe nan faz final yo. Tout 15 moun ki te la yo, se te 15 chanpyon. Sa k pa genyen 2000 dola, yo gen yon meday kanmenm. E m panse a felisite. Pran Cyber pou mwen ankò ki retire meday la nan kou l paske Cyber estime, kisa w estime ki fè w retire meday la nan kou w? E sa vrèman, bon, m ap di mèsi avèk fanatik yo ki fè m la, ki fè m prezan. Men, sa vrèman deranje m paske se pa yon aktè ki genyen dezyèm pri an. E talè, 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 talè. Se pa yon aktè ki genyen dezyèm pri a pandan aktivite a se Best Actor Awards AD 21. Bon, m p ap di plis, m swete pwochèn fwa l pi byen òganize e pou yo gad kiyès y ap chwazi. Paske gen yon pakèt aktè, ann pran egzanp Patrick, Konpa, MK, kòmsi pakèt moun k ap goumen nan sinema pou gade ou wè e pa yon aktè ki ranpòte pri a, sa vrèman fè m mal. Paske antanke mwen menm Cyber k ap goumen anpil, ki kenbe yon ane, m klatap kloutou sa, m klatap kloutou sa, e pou m wè se pa yon aktè ki pran prim nan, sa vrèman, vrèman deranje m. M swete ke pwochèn fwa a, li pa òganize achte vòt konsa, kòmsi depi se achte vòt li ye, nenpòt nan moun ki gen kòb la, kapab aktè de lane, kapab aktris de lane, ou konprann? E m ap di felisitasyon a Fednaelle, Fednaelle merite l, bon, li merite l, fanatik yo vote l, m ap di l felisitasyon, travay la gran, travay la kontinye, men sa vrèman deranje m, deranje m anpil, bagay la fè m mal nan kè m, lè w gade ke jan n ap goumen nan sinema a, n ap goumen, n ap batay pou wè ke se pa yon aktè vrèman ki ranpòte premye pri a, bon. Sa pa meyè aktè de lane, m ka di meyè aktris de lane, men yon meyè aktè de lane, bon. M twouve meday la, bon m ap di mèsi pou meday la, meday la pa dign pou mwen menm. M twouve ke meday la pa dign. Ok, bon bagay Cyber, m panse menn n ap gen pou n pale plis nan sa, paske ou menm se moun kay la. E Tayson, Tayson, vin pale w, Tayson, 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 vin jwenn mwen. E Tayson, e nou sipoze kòmsi jwenn Tayson la menn. E Tayson, Cyber sot plenyen la, misye di konsa, yo, li pa vrèman satisfè paske se pa yon aktè kòmsi menn ki vrèman ranpòte pri a. E ou menm kisa w panse menn oubyen kisa meday sa vle di pou ou? Nou ka konstate la meday ou nan kou la. Bon, Tayson definitivman gen 2 meday. Ki rezon? Non, e 2 meday sa yo se youn pou Esther Dominique ke yo konnen sou non Gina. E dezyèm nan se Pierre Chama. Se mwen menm ki pran angajman pou m arive pran meday pa yo a pou yo. Bon, esansyèl la m panse ke nan vi a fòk ou pran kou pou konn kou. E se premye lansman mesye yo, m panse ke apati de lansman sa, yo jwenn yon pakèt kritik, e kritik sa yo pral mete yo an aplikasyon pou dezyèm lanse a, pou yo kapab konnen kòman pou yo arive fè l. So, mwen m kapab di esansyèl la, mwen santi m fyè lefèt ke m pami 15 finalis yo. E m ap atann ane k ap vini, so, pou m kapab arive pran l, paske esansyèl la se kisa ke l ye? Se travay. Byen ke anpil nan nou, bon, sa k ap fèt la, m pa oblije mete l prive, paske m te fè l antre nou, m te fè l ansanm avèk staff la, nou te plen avèk staff la. M panse ke staff ki ap òganize aktivite sa pran anpil nòt, yo pran anpil leson, e ane k ap vini an, pou yo kapab fè ba yo nan lòd epi disiplin. So, Fednaelle, anpil felisitasyon pou Fednaelle, se yon aktris ki vrèman devwe, ki gen anpil talan, e se yon moun tou ki prè pou l ede yon pakèt bann jèn, e mwen santi m fyè lefèt ke mwen te fè, m fè pami staff Les Conséquences du Mensonge, e m salye Cyber, Lil Design, e tout staff la. So, n ap travay, epi pou n kapab arive fè sa n gen pou n fè a. M pa gen anpil bagay ke m gen pou m di. Bon bagay, mèsi anpil Cyber. La nou pral pran Carmen. Carmen, talè m ap vin jwenn ou. Gon bagay m bliye di, e mes amours, e mwen felisite e chèn sa Magazine. Mèsi anpil bro. Paske se youn nan moun ki te chwazi kontribiye nan sa ke m ap fè a, ki travay de konsè ansanm avè m, ki ede m anpil. So, kontinye sipòte l e pa bliye abòne avèk chanèl li a paske otomatikman se pa lè moun nan mouri pou w felisite l, se toutotan moun nan ankò an vi pou w felisite moun nan. E chèn sa Magazine yo, monchè, felisitasyon. Mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Ann ale rapidman pou n al pran Carmen. Carmen se youn nan aktris e m panse, yo, fò m sensè, m pa gade kòmsi yo, e sa gen rapò avèk feyton twòp, men Carmen se youn nan aktris lè m ap gade l, m pran san m, m pran tan m. Sa ka rive a 100 pou 100, li pa rive fè sa kòmsi yon moun ta dwe fè. E sou sèn entènasyonal la. Men lè n ap gade Carmen, pa gen moun ka gen dout de sa, de talan jèn demwazèl sa li menm li genyen. Carmen, jodi a ou la, bon, e se pa ou menm ki gen chans pote viktwa, kisa sa vle di pou ou? Kanmenm pou mwen se yon viktwa paske mwen la. Premye plas lan se pa li ki plis enpòtan men kanmenm mwen satisfè. Non, m vle redi nou sa ankò, nou chak ki la son chanpyon. Kanmenm, t ap toujou gen moun ki gen plis vòt, men sa pa vle di kòmsi se talan ki an plis. M aksepte sa w di a 100%. Ou soti Ayiti, egzakteman pou te vin patisipe nan event sa? Efektivman, m pa t ap vini. M pa t ap vini, se Fednaelle ki te fòse m vini. Paske m pa byen, ou kapab remake sa, m malad, men li te di m fòk mwen la, epi m vini. Bon, Carmen, e nou p ap kenbe w twòp non, men m ta renmen w pataje avèk nou, men, e kantite difikilte ki genyen pou yon jèn ki an Ayiti, paske nou konnen se an Ayiti w ap evolye, e pou w rive kòmsi kenbe nivo sa nan sinema ayisyen an. Kòman sa ye pou nou? Èske l fasil anba a pou nou, pou nou travay? Kòman sa ye? M pa konnen kòman li ye pou tout lòt moun yo, men pou mwen, li pa t vrèman fasil. Avèk yon staff ki trè solid ke m genyen, ki se Wilmix Prod, ki ede mwen rive kote m ye an, epi avèk konsèy pwòch mwen, moun ki kwè nan talan m, epi kèlke fanatik, m panse se byen. W ap viv de sinema? Non, pa sèlman de sinema. Ou gen yon lòt karyè? Wi. Pataje l a fanatik yo? Non, se pèsonèl. Antouka, mèsi anpil Carmen. M panse n espere rejwenn ou la nan Repiblik la pou nou fè yon bèl show, paske m panse ou vrèman gen yon pakèt, pakèt, pakèt bagay pou di avèk fanatik yo ki renmen w, k ap swiv ou. Ou se youn nan moun ki pa vrèman patisipe nan anpil entèvyou. M pa konnen si w patisipe deja tou. Wi, mwen patisipe nan plizyè entèvyou, men ou konnen akoz ke mwen nan yon staff, m pa ka fè nenpòt bagay. Yo di m se youn nan staff ki pi solid wi. Antouka, nou pa pral fè l vyole règ staff li. Mèsi anpil Carmen. Dakò, mèsi. Ok. E la, kiyès nou ta dwe pran la? Ban m eseye pran Elizabeth. Elizabeth ap fè yon pakèt foto. Paske m vle pran kòmsi Jezimèn. 5 minit, 5 minit p ap sifi pou mwen a Jezimèn. Jezimèn, ok, ann pale. Ou genyen meday ou nan kou w, men ni e kòm youn nan moun e fanatik yo chwazi jodi a ki te pou la. Kisa sa vle di pou ou? A sa vle di anpil bagay pou mwen. Si m pa t gen talan, m pa t ap la jounen jodi a. Bon, m ap di fanatik mwen yo mèsi. M ap di zanmi m, fanmi m, tout moun ki te sipòte m yo yon gran mèsi. Se nou ki mete m la jounen jodi a. Sa vrèman fè m plezi. M panse li pa etonan pou pyès fanatik Haitian Star Magazine ke Jezimèn se youn nan aktris m renmen anpil, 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 anpil. E m kwè m dekouvri l nan pwojè ki te rele Maryaj Lib la. Yo! Se youn nan ra aktris kòmsi m ap gade, m di kèt. Non. La a m oblije kontinye gade, man. Jezimèn, m timid. Non, m timid, m oblije timid. M se youn nan fanatik malad ou. Mwen, m toujou swiv ou. M toujou swiv ou, m toujou wè ou pale byen de mwen e sa vrèman fè m plezi. E m felisite w pou travay sa w ap fè a. Mèsi anpil. Di nou kòman sa ye pou ou non, k ap evolye kòmsi nan sinema ou an Ayiti, kòman sa ye, èske l fasil oubyen èske l difisil? Bon, pa gen anyen ki fasil nan lavi sa. Se jis kwè nan tèt ou, epi w ap rive. Nou pase anpil mizè, men kanmenm, nou gon on, kòman m te ka di sa, nou gon kote n vle rive, e n ap rive kanmenm. E si n ta eseye pale de sa ki gen rapò avèk satisfaksyon, èske kòmsi Jezimèn satisfè de nivo li wè li ye nan sinema ayisyen an, oubyen èske Jezimèn panse l te ka pi wo ke sa? Bon, m vrèman satisfè nan nivo ke m ye a la, men m ap travay pou m te ka arive plis kote m vle rive a. Kisa k anpeche w ki fè w pa rive deja? Èske se kòmsi lòt karyè ou genyen andeyò de sinema oubyen? Bon, pifò moun konnen ke mwen se enfimyè, paske m gentan tèmine, sa pran tan m tou. M gon afè de staj k ap ban m pwoblèm, sa fè m manke travay. Men kanmenm, m ap jere tou lè de, m pa gen pwoblèm ak sa. Ou konnen etid avan tou, fòk ou aprann pou w ka vin yon bon aktè, aktris m ka di. Sa, fòk ou travay pou sa. Depi se moun ki blogè, ou toujou gen yon kesyon pyèj. Jezimèn, kisa w ap di avèk kòmsi aktè, aktris ki pa chwazi vini nan aktivite sa oubyen ki te chwazi mande pou yo retire yo nan mouvman an? Bon, sa m ka di, se desizyon pa yo. M pa ka kont moun nan. Li gen dwa gen yon pwoblèm, li pa ka vini. Mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm, mwen vini. Donk, m pa gen okenn pwoblèm avèk moun. Sèl sa m konnen ke depi yo envite w nan yon konkou, ou sipoze la. Si w pa gen yon pwoblèm, ou sipoze la paske l ap bon pou ou. Ok, tout moun ap konnen w. Se tankou yon pwomosyon li ye pou ou. Ou sipoze patisipe. Men m pa gen pwoblèm si yon moun pa vini. Men pou sa gen rapò avèk chanpyon an ki se Fednaelle François, kòman sa rive sou ou? Èske w dakò oubyen èske w te espere w se te youn nan moun kòmsi ki te ka genyen? Bon, se yon konkou li ye, tout moun ka genyen, men Fednaelle merite l. M vrèman satisfè paske l genyen. Si l genyen tankou e mwen k genyen. Sa vrèman fè m plezi. Bon bagay, mèsi anpil Jézimène. Nou pral pale de yo talè. Elizabeth, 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 fò m pran Elizabeth la, hein. Elizabeth, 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 ban m pran Elizabeth, Elizabeth, ban m ba w pa m nan. Elizabeth, jodi an la, antanke yon jèn aktris, m panse premye pwojè w patisipe, se pwojè ou genyen avèk Fednaelle la k ap trè byen mache e ou kòmsi ou pa pase inapèsi nan pwojè sa a. Jodi a la, ou avèk yon meday nan kou w, kisa sa vle di pou ou? Sa vle di bokou pou mwen. Paske pou yon debi, se vrèman byen paske apèn 5 mwa, epi jodi a mwen pami tout gwo moun sa yo, paske yon seri de moun ki nan sinema lontan, k ap travay lontan, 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 e jodi a antanke yon nouvèl aktris, m pami moun sa yo, donk se bokou, sa vle di bokou pou mwen. Kisa w konte fè kòm amelyorasyon nan karyè w pou jou k ap vini yo, pou w fè lòt ane gen dwa se ou menm ki gen chans ap ranpòte pri a? Travay plis, travay, epi respekte disiplin yo, epi n ap avanse. E kisa w panse de Fednaelle ki ranpòte? Oh, men se yon pakèt lòt bagay ankò sa ye. Donk, pou mwen, se yon pakèt bagay paske se notre maman à nous. Donk, li travay anpil, li merite l. E m panse fanatik yo konnen sa, menm moun ki patisipe nan konkou lan, ki pa rive premyè, ki pa rive premye, donk yo temwen de sa. Donk, mwen menm ki fèk vini, mwen temwen de sa. Donk, li merite l, li vrèman merite l. Mèsi anpil. Bon bagay. Vwala, se te avèk nou Haitian Star Magazine. Nou te la, nou t ap fè yon ti pale avèk aktè, avèk aktris ki te gen chans la nan faz final la pou te resevwa kòmsi twofe oubyen meday. Yo, bèl bagay. Si gon lòt bagay m ap di ankò, felisitasyon avèk tout ti mesye yo, tout staff la. E byen ke kòmsi pou staff la, m wè se sèlman staff PG Com nan ki la. Antouka, nou pa konnen menn, men de tout fason, se te yon bèl inisyativ e m panse lòt ane, mesye yo pral pran leson pou yo fè yon lòt bagay ki pi bèl, ki pi gran ke sa ki te fèt jounen jodi a. Haitian Star Magazine, m ale, tchaw tchaw.